Nan se jodi a ke nou jwenn ke Joverlein Moïse, pitit prezidan Jovenel Moïse, feu défunt, britalman asasine 4 an de sa, eben, li menm li fè soti lèt pa li, kote ke li mande mesye Marco Rubio, li di mesye Marco Rubio, m tande w wi, m wè sa w ap fè a, men atansyon, gen lòt kriminèl, gen lòt asasen, e gen lòt moun ki gen nan konfyolo a gang teworis yo ann Ayiti, ki sou teritwa w. Silvouplè, enplike rapid rapid pou mare yo, mete yo anba kòd, mete yo nan prizon, e silvouplè, pa ba yo opsyon pou yo ta depòte yo. Si yo ta depòte yo tounen nan peyi yo, se yon gwo kado ke w ta fè yo. Sa pa, se kòmsi n ta di w se lave men siye atè ke w ta fè. Se sa lèt lan, le sens de la lettre. Lèt Joverlein Moïse lan. Donk, silvouplè, si nou vle, nan youn nan yo, yo di espesifikman ke nan, se pa des accusations non, men se pito des, du moins des investigations ke yo fè, ki mennen yo sou tras Pierre Réginald Boulos e li mennen yo sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk si demen, alò du moins dimanch, nou branche Tele Imaj a pati de 9 è, nou gon bilten denfòmasyon, nou gon bilten nouvèl kote ke nou pral prezante w dènye detay aktyalite sa a, ki pral presi nan ka Pierre Réginald Boulos lan, kote ke detay sa yo pral eksplike pou ou 2 dosye yo. Allegedly, yo di ke nan envestigasyon ke yo fè, FBI antre nan koze a, genyen jisteman asosyasyon de malfetè, e asosyasyon avèk gang. E yo mete tou, yo mete tou aspè kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Tout sa yo ap brase la nan moman an, nan enfòmasyon. Se enfòmasyon. Men nan update ki tonbe la, jodi an, eben, andedan sal dè nouvèl Tele Imaj, mwen menm pèsonèlman, eben, yo te kontakte m, ekip Joverlein Moïse, piske gen yon ekip k ap travay avè l, yo di m ke Valerio Joverlein Moïse, pitit Jovenel Moïse, li menm, l antre nan yon dinamik kote ke l ap chèche jistis pou papa l. Donk, li soti avèk yon lèt, lettre ouverte, hein, yon lettre ouverte. Kisa lèt ouvèt lan vle di? Sa vle di ke lèt lan pa voye a moun ke li adrese a sèlman, piblik lan an jeneral sipoze konnen l.